Bonjou, bonswa, bon aprèmidi e bòn nwi a tout moun k ap gade e tande videyo sa. Sa depan de ki kote ke w ap viv e non pa m se Theodore. E nan videyo sa mwen pral fè w tande kòman Barbecue, lidè G9, ap pale verite de gouvèneman ayisyen an, l ap fè w konnen ke yo pa konn jere e yo vrèman engra. Silteplè, pa deplase paske m ap retounen nan yon lòt ti moman avèk videyo a. Bonjou, bonswa, bon aprèmidi a tout moun k ap gade e tande videyo sa. Sa depan de ki kote ke w ap viv. E non pa m se Theodore. E m ap pwofite okazyon sa a pou m di mèsi a chak grenn moun ki gentan abòne ak chanèl mwen an. E m ap di w pa neglije pataje videyo a lòt moun e lèse yon kòmantè anba videyo m yo e klike sou bouton like la paske se konsa YouTube kapab fè pwomosyon chanèl mwen an. E m ap di w tou san ou menm chanèl mwen an pa t ap ye kote li ye jodi a. Sa vle di ke m ap di w mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ke Bondye beni w. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Babay. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ap salye laprès pale, ekri ak televize. N ap salye tout medya an liy yo. Sa fè lontan, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, pa pale. Lè nou di fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, n ap pale de 9 manm fondatè yo, ki gen Alexandre Ezechiel ladan l. Mwen menm k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, mwen pase 14 an nan lapolis ap kouri dèyè bandi, vòlè, kidnapè, kadejakè. E mwen pa diferan de yon moun tankou Alexandre Ezechiel. Pozitif pase l pa genyen, ki ede Leta ayisyen ak lapolis anpil nan goumen kont gang. Jodi a, kote Leta ayisyen mete l la, Ze p ap janm vòlè, li p ap janm kidnapè, li p ap janm kadejakè. Piga okenn kidnapè vin pran pòz yo renmen Ze. Menm kote l ye a, li p ap janm zanmi kidnapè. Li ta mouri menm lè l tande se mòd moun sa yo k ap fè mobilizasyon pou li. Alexandre Ezechiel pa m lan. Sa m konnen an pa ka youn nan sa nou repwoche l yo. Kote moun ki onèt, moun ki renmen peyi a, kite moun ki onèt, moun ki renmen peyi a pale de Ze. N ap raple pèp ayisyen an, sa k fè Kwadèboukè vin jan l ye a, se paske Leta ayisyen pa bon. Se paske aprè arestasyon Carl Henry, alyas Depòte, ki fè kidnapè, vòlè vin pi pwisan. E Matisan pa diferan pa rapò ak arestasyon Ze. Bann engra. Sonje sa Ze fè pou lapolis ak Leta ayisyen. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou renmen peyi sa anpil. Se paske nou renmen peyi sa anpil ki fè nou fè silans. Lè n ap gade jan politisyen tradisyonèl melanje ak medya tradisyonèl, moun dwazimen, boujwa kowonpi mete tèt yo ansanm pou kraze peyi sa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, je nou la n ap gade e nou gen pou nou mete pye nou atè. Ou menm k ap mande kont revolisyon an, sa w fè pou l fèt deja? Viv fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, viv Ayiti, viv liberasyon Ezechiel Alexandre, viv revolisyon. Mèsi. N ap pran sèlman 2 kesyon. Men sa tou, fò. Reprann kesyon. E lè nou di G9, jan m sot di l lan la, nou pale de 9 manm fondatè. Alexandre Ezechiel fè pati de 9 manm ki fòme G9 la. Aprè nou gen alye. Men, Ezechiel pa t janm pa nan G9. Dayè, li se manm fondatè l.